Tande dominasyon. Dye ba w yon dominasyon. Kisa w fè avè l? Pa bliye nan Jenèz chapitre premye vèsè 26, Letènèl di ke l ap fè lòm avèk imaj li pou li domine. Men jounen jodi an si n ap gade nou wè lòm pèdi dominasyon l. Ebyen nou vin di w ke se pou w repran destine w an men. Ou gon destinasyon pou domine. Ou pèdi dominasyon an. Releve w, rechèche w, gade kote w te ye a, gade kote w tonbe a, epi repran desten w an men. Pa bliye, ou kreye pou domine. M pa dakò pou nan yon sitiyasyon, se sitiyasyon an k ap domine w. Se sa k fè m vin raple w pou w pran destine w an men. Paske vrè destine nou se te domine. Gade, Dye kreye tout choz yo, epi aprè sa li reflechi, li chita, li di te l fè lòm. Kòman l fè lòm? Avèk imaj li. E ki misyon l bay lòm? Pou lòm domine. Jèn fi, poukisa w pèdi dominasyon? Jèn gason, e pa w pèdi dominasyon? Madan marye, kot dominasyon nan? Mesye marye, adil, vyeyar, kot dominasyon nan? Non, pa fè sa. Repran desten w an men. Leve, leve, leve. Leve, pran destine w an men, pran desten w an men. Se te pou domine ke w te kreye. Ou pa t kreye pou a dlo nan zye. Ou pa t kreye pou t ap malad tout tan. Ou pa t kreye pou te nan yon sitiyasyon kote ke pou pa t ka gen mwayen pou viv. Ou pa t kreye pou pa t kapab travay. Ou pa t kreye pou pa t kapab pran swen tèt ou. Ou pa t kreye pou pa t ka pran swen pitit ou, pou pa t ka pran swen mari ou, pou pa t ka pran swen fanmi ou, pou pa t ka veye sou tèt pa w egzakteman. Ou te kreye pou domine. E aspè dominasyon an, li pa limite. W ap domine nan tout sikonstans. Gade, Dye rive yon lè, tèlman li kreye nou pou nou domine, li di konsa, tout kote ke n ap pile, li ban nou l kòm eritaj. Gade, apa w pèdi eritaj ou a? Epa w pèdi eritaj ou a? Sa k ap pase w la? Releve w ankò, resezi w ankò. M vle w konnen ke misyon an se te domine. M vle w konnen ke kote w ye a se eritaj ou li ye. M vle w konnen katye ke w ap viv lan se eritaj ou li ye. M vle w konnen peyi ke w ap viv lan se eritaj ou li ye. M pa bezwen konnen kèlkeswa peyi ke w ap viv sou latè an, se eritaj ou li ye. Piske Dye ba ou l kòm eritaj ou, se degaje w pran destinasyon w, leve kanpe, sispann dòmi, soti nan somèy la, leve pou domine. Leve, leve, misyon w se te domine. Pa kite lamizè domine w, pa kite nesesite domine w, pa kite satan ledyab domine w. Misyon w se domine. Ebyen se wout pou kanpe pou domine satan ledyab. Se wout pou kanpe pou domine lamizè. Se wout pou kanpe pou domine povrete. Se wout pou kanpe pou domine kèlkeswa maladi ki nan lavi w lan, se kanpe pou domine l. Kèlkeswa nivo ke ou ap viv, ou santi vi a pa bon pou ou, se ou k pou domine l. Paske misyon w, ou kreye pou domine. Pa kite pwoblèm domine w. Pa kite maladi domine w. Pa kite povrete domine w. Gade, Letènèl di ansanm avèk pèp Izrayèl la, selon Ezayi, chapitre premye, le vèsè 19, li di, gade, si nou respekte non m, si nou mache sou lòd ak disiplin ke m ba nou yo, n ap manje meyè pwodiksyon ke fwi peyi an li menm l ap bay. Ebyen, sa k pase la? E pa w kite nesesite a depase w? E pa w kite se ou k ap kriye pou li? E pa w kite se ou menm k ap plenyen pou li? Se li k pou plenyen devan w, avèk otorite ke Bondye ba ou an, avèk misyon, manda ke Dye mete nan men w pou domine a. Leve kanpe, pran destinasyon w an men, pran destine w an men, leve, travay sou destine w pou domine, paske misyon ke Dye ba nou an, se domine l ye. Men sa m ap vin gade la, nan tan la, lòm kite mantalite mizè a depase w, ou kite maladi an depase w, ou kite sitiyasyon w ap andire selon pwoblèm peyi, pwoblèm familyal la, li depase w. Se ou menm ki pou leve kanpe pou di non, se mwen k te kreye pou m domine, kèlkeswa ka, kèlkeswa sitiyasyon an, se mwen k ap domine. Pran desten w an men tande, se te zanmi w Sè Sen Lwi. Rete konekte ansanm avèk nou pou plis videyo. Gras Bondye beni w.